Bon retou nan videyo sa, toujou Alexandre Max Faubert. N ap aprann Adobe Illustrator, n ap aprann logo design nan sesyon sa. Ok, ok, ok. Donk, nou te sot wè nan videyo avan kòman ke nou te kapab itilize seleksyon, se pa seleksyon, men se pati rektang lan ki gen tout pati sa yo ladann ke nou sot trase yan la. Donk, nan sa ke nou pral itilize pati bwòch lan, bwòch lan nou pral wè ki efè, kisa ke bwòch li menm li fè. Pa bliye li gen plizyè ladann, n ap toujou fè klik dwa sou li pou n kapab ouvri lòt pati ke l gen ladann yo. Chak fwa nou wè ti flèch anba, sa vle di li gen yon ti meni dewoulan ki di ke li gen plizyè. E si l yon sèl, n ap wè l rete yon sèl. Menm jan avèk sa ki se Shape Builder Tools, li menm li se yon sèl pou kont li. Donk li pa gen ladann. Ok, so n ap retounen nan ladann ki se Paint Brush Tools. Yo deja pale nou de paint. Nou wè pentire, chanje koulè, etc. Donk nou wè la, ok, nou wè, vwala, e sa ka fè jan de aksyon sa yo. Ok, si gen yon bagay ke n ap efase, answit nou tou gen koulè a, nou ka vle retire l, e answit nou efase l. Donk pou n fè m retounen, nou di kontwòl Z, boum, nou retounen. E answit nou kapab ogmante pixel patch brush lan. Ok, si nou di nou mete la avèk omwen 20, e answit nou ka fè sa. Ok, ha, vwala, nou wè kòman ke nou kapab sèvi ansanm avèk paint brush lan. Sa vle di efase, chanje koulè. Ok, nou te bezwen efase yon bagay la, boum, nou vini, nou efase l. Menm jan pou moun ki fotograf yo, donk yo itilize pati sa anpil pou yo efase yon pati ke yo pa bezwen mete koulè ladann, etc. Donk, ann ale pou dezyèm nan ki se Build Brush Tools. Vwala, ok, nou wè, se prèske menm bagay la. Kounye a ou menm ou pral detèmine avèk kiyès ou vle travay, kiyès ou santi ki plis nòmal pou ou. E answit, lòt dezyèm, dènye a ki se Pencil Tools, ki se pati kòmsi kreyon avèk ti tèt kreyon an, ou kapab efase. Answit, èske li ou pa ka ogmante size li? Ann wè. Boum. Wi, vwala, ou ka ogmante size li pou efase yon bagay ke ou pat vle oubyen ou te sot fè ki pat bon. Donk sa, nou sot wè pati sa ki se pati bwòch kote ke ou kapab efase. Answit, n ap tou wè yon dezyèm pati ki se pati, n ap fè kontwòl Z ki vle di undo de sa nou sot fè lan. Ok, e answit nou ka fè quick selection, answit nou ka retire l, nou efase l. Ok, nou peze delete sou klavye a. Vwala, e answit nou prale nan lòt pati la ki se pati text. Ok, outi sa rele outi text. Vwala, nou nan text, se type tools. Ok, premye pati a. La se kote ke depi w klike, ou pral ekri. E answit, depi w klike, otomatikman l ap tou vin la. E answit, li tou ba ou yon ti pati la. Kounye a ou menm, ou ka ogmante size li pou wè de kisa li ekri. Donk, nan, li sou 12, n ap ogmante size lan. N ap mete la 72. E answit, nou kapab peze Shift avèk Alt yon fason pou nou ogmante l, pou nou grandi tèks lan. Li di se Lorem Ipsum. Ok, vwala. Kounye a, kisa nou fè? Li pa seleksyone la pou le moman. E answit, nou ka fè doub klik pou ke nou antre anndan pou nou modifye l. N ap di A L E X, Alexandre Max Faubert. Ok, kòmsa, nou ekri l epi answit nou fè Selection Tools pou ke nou seleksyone l pou ke li ka modifye. Kounye a, lè nou ladan l, nou gen pati sa nan tèks lan ke nou vle chanje fon, se pa fon sa ke n vle. N ap prale nan pati meni anlè a e answit n ap jwenn kote pou nou chanje fon ladan l pou ke nou mete fon ke nou menm nou renmen, nou adapte. Donk, nou bezwen Montserrat, nou ka di Montserrat, oubyen, bon, ann pa itilize Montserrat, nou ka di Gobold pito, ki se yon fon ke anpil moun itilize. Nou di Gobold, nou itilize Gobold, ki se kòmsa fon sa montre. E answit, nenpòt fon ou bezwen, ou kapab chanje. E answit, ou kapab ale nan pati sa la ki se karaktè, e answit w ap wè yon pakèt pati ladan, kote ke w ap kapab mete li an an lèt majiskil sèlman, miniskil, etsetera. E answit, ou kapab ba yo espas antre lèt yo. E answit, ou kapab tèks lan tou, ok, yon mo, ou kapab ba li espas, ou kapab ogmante size lan, etsetera. Ou kapab jwe ansanm avèk li. Ok, si w vle l piti, vwala, nou wè l gentan vin piti. Answit, nou fè l vin gwo. E answit, nou kapab di, n ap ba yo, n ap ba li espas chak lèt yo, n ap di n ap mete l avèk 150, boom, epi nou fè l, vwala, li gentan mache. E answit, nou fè kontwòl Z pou ke nou retounen de sa n sot fè a, ki se undo, e answit, size, paragraph, etsetera. Ou kapab aliye yo la, mete yo nan mitan, etsetera. Ok. E answit, ann retounen nan menm pati tèks lan, li gen pati sa ki se type on a path tool. Sa se kote ke, si toutfwa m nan sèk sa a la, ok, tankou nou vle, ann al di, nou pral fè sa, sa li reprezante an egzakteman. Nou efase de sa pou ke nou jwenn espas. E answit, nou prale, n ap di n ap kreye yon sèk, ok, rapid, rapid. N ap fè shift, boom, nou kreye. Answit, n ap retire koulè a, n ap just kite l. E answit, n ap mete sa an nwa pou ke nou gen kontwòl li. Answit, n ap bay li avèk omwen 6, ok. Nou kite l a 6 yon fason, ou wè la, gen yon sèk ki la, men sèlman fon an, sa vle di pati mitan, li pa gen koulè ladan l. Vwala. Kounye a, kisa nou bezwen fè? N ap seleksyone l pou n al itilize fòm tèks ke nou wè a, ki se dezyèm sa, ki se path tool. N ap vin la, epi n ap fè sa. Sa, nou pral wè, ok, n ap di A L E X A N D R E, epi n ap di Max F A U B E R T. Vwala. E answit, nou ka redwi size lan pou ke nou wè. Èske nou wè? Nou wè tèks la vin pran fòm yon, tèks la vin pran yon fòm won ke li ta fè. E se sa ke pati sa li menm li itilize oubyen li fè. Ok, vwala, nou wè tèks lan, nou kapab ogmante l toujou, si nou vle. Ok, vwala, nou ogmante l e nou wè si ou bezwen mete yon tèks pou ke li nan yon sèk oubyen li fòma sou yon sèk, e ann avanse sa, tankou e sa nou te bezwen mete tèks lan kòm sa. Ok, vwala, nou wè kòman ke nou kapab ekri l sou li. Men sa, li p ap nèk fè l ladan. Fòk nou fè sèk la avan, e answit pou nou ke nou al ladan epi pou nou itilize. E answit gen lòt pati sa ki se vertical tools ke nou sot wè la. Donk, mèsi a ou menm ki t ap gade pati sa, sa te vrèman enteresan pou ke nou te kapab fè l ansanm avèk ou. Babay, n ap kwaze nan yon lòt pati pou yon lòt tools ankò.